Mezanmi, m sot gade yon pwogram la. Oh, gade kijan bagay la banm kè plen, vomi m pral vomi kou m fin fè videyo sa. Ou wè yon bann moun parèy mwen k ap di, an nou priye pou Ayiti, an nou mete tèt ansanm, an nou respekte lòt, an nou fè yon chanjman pou Ayiti kapab chanje, pou Ayiti ka vin pli bon, tan nou n ap pèdi. M ka fè nou sèman tan nou n ap pèdi. Ou wè Ayiti malad kounye a, pa gen gerizman pou li. Ayiti gen yon maladi se mouri l ap mouri, pa gen gerizman. Bon sa fè nou pa kite ameriken pran peyi a nou fini. Byen si Ayiti pa al mouri. Bon menm jèn yo nou te ka depan sou yo pou nou di ok nou menm nou fin granmoun, jèn yo an nou aprann yo dekwa pou yo kapab geri, jwenn yon gerizman pou Ayiti. Bon yo pli mal. Yo pli mal pou kaka yap fè oh nou yo banm kè nou banm kè plen monchè oi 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 bon sa fè nou pa kite ameriken achte peyi a byen si ayiti a sove paske se pa anyen serye nap regle se pa anyen serye nap di se pa anyen serye nap fè pou ayiti ou lòt nasyon yo pa bon non men yo pli bon ke ayiti yo pli bon ke nou menm lòt nasyon yo. Yo fè mal, men yo fè lòt kote mal. Men nou menm se pwòp tèt nou wi nou fè mal. Se pwòp tèt nou wi nou pale mal. Se pwòp tèt nou wi nou kokobe. Se pwòp tèt nou wi nou modi. Se pwòp tèt nou wi nou di nou fè mal, nou bay madichon. M sot gade pwogram sa, wouch m vle vomi. Oh! M ap vle vomi pou m fin di sa m ap di a. Pou Jezi. Ou wè tout tan m ap pèdi, m ap di my Haitian people, an nou met tèt ansanm, an nou sesi. Nou fè m wont. Monchè, kite yon lòt peyi achte Ayiti tande. San sa m ap fè nou, m ka pwomèt nou, pa lontan k ap vini, p ap gen Ayiti ankò non. P ap gen Haitian ankò non. Nou pa wont? Gad Ayiti. Nou pa wont? Ah. Lè n ap pale kaka kounye a m pa menm okipe nou pase tout sa nou di m deja konnen sa m sot aprann la m deja wè se konsa nou ye se kaka nou ne pou nou pale n ap toujou pale kaka m pase sou nou m pral m vle vomi hein oh se konsa nou ye p ap gen chanjman non moun parèy mwen yo k ap priye pou chanjman p ap gen chanjman vre non a tout lapriyè n ap fè yo lapriyè p ap janm monte p ap gen chanjman. Kite ameriken pran peyi a pase nou pa bon twòp woy manmanm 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 nou tiye parèy nou nou pale parèy nou mal nou fè tout sak mal nan antre nou menm men lòt nasyon nou potel kowè Bondye se pa de moun ki ap mouri nou pa menm kè ooh ayiti fini menm lèm pa konn an ayiti men pa gen chanjman pou ayiti ayiti gon maladi pa gen tretman pou li. Genlè moun nan ki pou vin ap tretman pou Ayiti a poko fèt. E a Ayiti fini. Kite ameriken pran peyi a. Bon, ou gen yon ti bagay, yon bann nan nou ki byen avè m kòm Ayisyen, nou te mèt delete tèt nou. Kite plas pou lòt nasyon vin mande m friend request m ka byen avè. Pase nou menm nou pa ka ede lòt, nou p ap ede lòt pwogrese. Se desann, desann, desann lòt. Gade tout sa k ap pase la, nou toujou sou nèt la n ap pale kaka. Nan pran youn nan nou ki met tèt ansanm ki di an nou fè sa, an nou fè sa. Tan pou nou fè sa, se kaka n ap pale de lòt. M pase sou nou, m fin avè nou. Ou wè sa m sot wè la, m pral vomi. Wouch, nou ban m kè plen. A, pa gen Ayiti ankò. Pa genyen l. Wouch, kè m, m pral vomi. Babay, babay, babay.